Frè ak sè m yo, maten an, ann nou priye Bondye nan Sòm 23. Senyè a se gadò mwen, mwen p ap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bwè. Li fè m reprann fòs, li fè m mache nan chemen dwat, pou sa sèvi yon lwanj pou non li. Menm si m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen. Paske Senyè ou la avèk mwen. Se baton w ak gwòl ou ki fè kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan je tout ènmi m yo. Ou resevwa m, ou fè kè m kontan. Ou ban m tout sa m bezwen. Wi, mwen konnen w ap toujou renmen m. W ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m. Se lakay ou m ap rete tout tan, tout tan. Pawòl Bondye vivan. Maten an, ann nou remèsye Bondye dèske l te fè nou dòmi, nou leve. Papa Bondye ki anwo nan syèl la, nou di w yon si gran mèsi pou sa w fè pou nou e sa w ap kontinye fè pou nou, kote w te ba nou fòs ak kouraj, ou te fè nou dòmi, ou fè nou leve. Gen moun ki pa gen chans wè nwit lan, men ou menm ou fè nou yon gras espesyal, nou di w yon gran mèsi pou sa. Senyè, se pa pi bon nou pi bon pase lòt ki pa wè l yo, men ou fè nou yon gras espesyal, nou di w yon gran mèsi pou sa, Senyè. M ap mande w nan moman sa a, pou pase vizite moun ki sou kabann lopital, pou pase vizite moun ki nan prizon, moun ki san sekou yo, Senyè, moun ki ta renmen fè sa m ap fè la men ki pa kapab. M ap mande w pase vizite yo, Senyè. Gen moun ki ta renmen sèvi w, men dyab la pa ba yo chans. M ap mande w al rale yo nan men dyab la, Senyè, pou yo jwenn chans pou yo sèvi w. Nou konnen se ou menm ki Bondye. Paske nan Revelasyon 22 vèsè 13, ou di ou se A jiska Z, ou se kòmansman, finisman, e ou se premye, dènye. Papa, nan moman sa, Papa, nou konnen w ap ba nou fòs, w ap ba nou kouraj pou nou chire dan lyon avèk men nou, paske èlmi pa ka fè fòs devan nou. Paske w di pa gen moun ki pran desizyon pou yo sèvi w, pou yo sòti wont. E moun k ap sòti wont yo, se moun k ap sèvi dyab la, Senyè, e pa gen moun ki pran desizyon pou l sèvi w tou pou l rele viktim. Nou menm se viktwa pou nou rele. Ou p ap kite ènmi an fè fèt sou do nou, Senyè. M ap mande w, Papa, tanpri, dezabiye nou an chè, abiye nou an espri, Senyè. Saka tout sa ki pa bon nan nou, mete tout sa ki bon nan ou nan nou, Senyè. Paske desizyon nou se pou nou fè volonte w pou jiska lamò. Menm si lespri nou fèb, men Papa m konnen w va soufle fòs ou nan lespri nou, Senyè. Tanpri, Papa, nan moman sa m ap mande w, Pè Selès, beni tout moun ki pral travay maten an, sa k ap travèse lari, sa k ap moute moto, sa k ap moute machin, Senyè. Ènmi an danje anpil, kanpe nan gran kafou, kanpe nan mitan kafou, Senyè, pou ba nou pwoblèm, pou tann aksidan pou yo bwè san. Men m konnen, Papa, n ap ranpòte laviktwa kanmenm, paske se pa yo menm ki te kreye nou, yo pa ka gen pouvwa sou nou. Malgre peche nou koz n ap detwi, men Papa, ou toujou gen konpasyon pou nou. Tanpri, Papa, pase vizite nou. Fè nou gras avèk amou w, Senyè. Se nan ou nou konfye nou, Etènèl Bondye. Pa gade sou eta nou, pa gade sou fot nou yo, Senyè. Nou peche, se vre, men n ap mande w fòs, n ap mande w pitye, Senyè, paske nou konnen se ou menm ki Bondye. Pa gen tankou w, Pè Selès. Nan moman sa a, Papa, m ap mande w, se ou menm ki Bondye, ou p ap kite nou sòti wont, Senyè. Nou konnen, Papa, malgre yon papa toujou pini pitit li, men l p ap janm lage l pou l peri, Senyè. Malgre nou gen tèt di, se ou menm ki fè ou vire do ba nou, men Papa, avèk konpasyans nou, n ap tann pou vin delivre nou. Papa, gen pitye pou Ayiti. Moun ap mouri tankou foumi. Sa k vivan yo ap kriye. Pase gen pitye pou yo, Senyè. Di yon mo pou Ayiti, Senyè. Di yon mo pou Ayiti, Senyè. Di yon mo pou nou menm nasyon nan Sendomeng. Papa, yo pa vle wè nou, Papa. Nou pa gen papye. Y ap maltrete nou. Men, Papa, nou konnen w ap di yon mo pou nou kanmenm, Senyè. Nou tout se yon sèl pitit ou nou ye. Malgre nou se menm nasyon, malgre nou gen koulè nou distenge, men menm san nou gen, Papa. Tanpri, Papa, pa kite nou divize konsa, Senyè. Fè nou youn renmen lòt, Etènèl Bondye. Nou konnen w ka fè sa, Senyè. Di yon mo, Papa. Nou youn ap kraze brize, nou youn pa vle wè lòt. Men Papa, nou konnen pa gen anyen ki enposib e difisil pou ou, Senyè. M ap mande w soufle fòs ou nan feblès mwen. Ban mwen fòs, kouraj pou mwen sèvi w. Pa kite mwen sòti wont. Pa kite ènmi an griyen dan sou nou, Senyè. Paske nou konnen ou kapab. Ou kapab, Senyè. Ou kapab, Senyè. Etan m adejenou m tè a, Papa, m ap mande w pase vizite moun sou kabann lopital. Geri yo, Senyè. Pase ba yo yon medikaman, Papa. Gen kouche lopital la, yo pa gen yon fanmi pou pase wè yo. Men m konnen w se fanmi yo, Etènèl Bondye. M ap mande w moun ki nan prizon, ki kondane, ki pa konn pouki yo kondane, Senyè. M ap mande w al libere yo, Etènèl Bondye. Paske nou konnen w ka fè sa, Senyè. Papa, pase vizite pòv yo, lage nan men yo, Senyè. Pase fè avèg yo rewè ankò. Pase fè kokobe yo leve mache, Etènèl Bondye. Nou konnen w ka fè sa. Pase fè bèbè yo pale, Senyè. Fè sa pou nou, Papa. Paske se ou menm ki di nenpòt sa nou bezwen. Mande w li nan lapriyè. Wa va ba nou l. Ou p ap kite nou sòti wont. Wi, Papa, nou konnen se ou menm ki Bondye. Ou p ap kite nou sòti wont. Ou ka fè tout sa ou kapab. Nou sèl mande pou nou mande w nan lapriyè. W ap ou di, wa va padone nou, Senyè. Pote peche nou yo ba ou nan lapriyè. Wa va padone nou, Senyè. Fè n gras, Papa. Fè nou gras, Senyè. Fè nou gras, Senyè. Ènmi an lage dèyè nou avèk dan l tou ouvè pou l pran nou, Senyè. Ba nou fòs, Senyè. Ba nou fòs, Senyè. Ba nou fòs, Senyè, pou nou chire dan yo tankou lyon sa, Senyè. Nou konnen w ka fè sa. Fè nou ranpòte laviktwa sou tout ènmi, Senyè. Di yon mo pou nou, Chèf dè chèf, paske w di moun ki vin jwenn ou, se moun ki pa kont ou, moun k ap sèvi w, se moun ki pa kont ou, Senyè, paske ènmi an, Senyè, ou pa vle wè l, li fè twòp zak malonèt, Senyè. Di yon mo pou nou, Papa, di yon mo pou nou, Chèf dè chèf, di yon mo pou nou, avoka nou yo, Senyè. Nou konnen nou peche a chak segonn, men Papa, w ava gen pitye pou nou, Etènèl Bondye. Soufle fòs ou nan feblès nou. Lè n ap pale pou nou kontwole bouch nou, Senyè. Gen bagay pou nou oblije pa di, men nou konnen avèk pouvwa ou, wa va fè nou gras. Papa, tanpri, touche tout otorite, tout pastè, tout dyak, tout mizisyen, tout moun ki se pitit ou, tout moun k ap sèvi ou nan tan an. Pase vizite yo, tout moun ki p ap sèvi ou a, pase fè apèl avèk yo, Senyè, paske nou konnen w ka fè sa. Mèsi dèske w reponn priyè m yo, e mèsi dèske w p ap kite m pran wont devan ènmi an, e mèsi dèske w ap ban m fòs nan levanjil. O non de Jezi mwen priye w..